Manjan fini Jovenel o! Fini Jovenel o! Mandan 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 fini Jovenel o! Ebyen jodi a, gon kalandriye de mobilizasyon nou prezante bay nasyon an. Pou nou di pèp la, se pou l mete l an kondisyon de konba. Se pou nou pran responsabilite nou. Nan kalandriye mobilizasyon sa a, genyen depi 5 janvye, konsiltasyon k ap fèt Pòtoprens, nan pwovens yo, nan dyaspora a, sou kesyon pwopozisyon sòti de kriz la. Genyen dezyèm eleman, genyen 13 janvye, isi a menm, gen yon konferans deba k ap fèt sou kesyon tranzisyon an. Se tout gwoup ki nan mobilizasyon an k ap òganize konferans sa a. Paske batay la, se pa nan lari sèlman n ap mennen l. N ap mennen batay la tout kote. Fò nou konnen egzakteman kisa nou pral fè nan tranzisyon an. E se objektif konferans deba sa a k ap fèt isi a, 13 janvye 2021. Soti 10 janvye pou rive 20 janvye 2021, nan tout depatman yo, ap gen konferans de près, ap gen konferans deba k ap fèt sou koze mobilizasyon an, sou koze tranzisyon an. Pa egzanp, jodi a, nan Senmak, gon gwo konferans de près tab konsètasyon ba Latibonit lan ap bay nan kad mobilizasyon an. Genyen Le Nò k ap fè konferans, genyen Le Sid k ap fè, Sidès ap fè, Gonayiv ap fè, Miragwàn ap fè, tout kote ap rantre nan mobilizasyon. Genyen soti 15 janvye e demen genyen yon joune de mobilizasyon, joune de konsyantizasyon nan fakilte syanzimèn. Se Vwala, se le menm konba, se la menm batay. Se yon eminan pwofesè yo te asasinen, pwofesè Janil Louis-Juste, ke nou tout nou rekonèt, e anpil nan nou li te pwofesè nou. 15 janvye. 15 janvye se vandredi k ap vin la. Apati de 15 janvye, vandredi, pèp la ap kòmanse desann nan lari nan kad mobilizasyon an. Pòtoprens, ap genyen yon mach, yon manifestasyon. Manifestasyon ap rasanble sou Channmas, manifestasyon ap rasanble Kafou Ayopò. N ap monte Dèlma 32. Lè nou rive Dèlma 32, n ap vire Kriswa, n ap desann Lali e nou pral fini sou Channmas. Sa se pou vandredi 15 janvye 2021. E menm 15 janvye sa, se trè enpòtan. Nan dyaspora a, menm 15 janvye sa, menm 15 janvye sa, nan dyaspora a, menm 15 janvye sa, mesye, menm 15 janvye, yo chofe, pèp la chofe. Menm 15 janvye sa, nan dyaspora a, ap genyen manifestasyon nan plizyè eta Ozetazini Damerik. Ebyen, moun yo pral manifeste, se okazyon Martin Luther King Day, e objektif la, se mande ameriken yo, li lè pou yo akonpaye pèp ayisyen an, pou yo sispann sipòte yon gouvènman kriminèl, yon gouvènman kòwonpi, yon gouvènman asasen. 20 janvye, ap gen yon gwo jounen mobilizasyon nasyonal. nan tout peyi a. Objektif mobilizasyon sa a, se pou nou di konstitisyon an dwe respekte, konstitisyon an ap respekte. Se pou nou di nou vle yon tranzisyon de rupture e nou p ap aksepte yon gouvènman kriminèl, yon gouvènman kowonpi kontinye kenbe pouvwa a andeyò konstitisyon an. 22 janvye, 22 janvye 2021, se kòmansman manifestasyon.